Byenveni sou chanèl entèpretasyon rèv ak vizyon. Nou pral esplike w lè w reve sous dlo pwòp kisa li vle di. An nou lapriyè. Pè Selès, nou apwoche devan w, nou di w mèsi pou gras ou. Nou mande w ou va voye Sentespri w pou eklere nou. Ou va ba nou bon konprann. Ou va ba nou espri de disèneman. Se pa nou menm ki va entèprete avèk konesans pa nou, men se Sentespri ki va dirije nou, ki va gide nou. Nou priye o non de Jezikri de Nazarèt. Amèn. Lè w reve yon sous dlo pwòp, kisa sa vle di? Jezi se dlo ki bay lavi a. Depi lè m bwè dlo sa, m pa janm swaf ankò. Jezi koupe tout swaf ke m te genyen. M pa swaf ankò. Li pase swaf nanm mwen. Jezi se dlo ki bay repo. Jezi se dlo ki restore. Jezi chanje lavi w. Jezi transfòme lavi w. Ou pa renmen mari moun ankò. Ou pa renmen madanm moun ankò. Ou pa fè fònikasyon ankò. Ou pa fè adiltè ankò. Ou pa fimen ankò. Ou pa bwè kleren ankò. Ou ramase pye w. Gade kisa Jezi ka fè! Li ka chanje lavi w. Lavi w vin pwòp. Ou pa nan salte ankò. Ou pa viv nan peche ankò. Ebyen, lè w reve sous dlo pwòp, sa sa vle di? Sa vle di, Jezi chanje lavi w. Jezi transfòme lavi w. Ou pa menm moun ou te ye yè a. Ann li nan Jan 4, vèsè 7 a kontinye. Jezi ak fanm peyi Samari a. Yon fanm peyi Samari vin pou tire dlo. Jezi di l konsa, Tanpri, ban m ti gout dlo pou m bwè. Fanm Samari a di Jezi konsa, Kouman? Se pa Jwif ou ye? Kijan ou fè mande m dlo pou w bwè, mwen menm ki moun Samari? Jezi reponn li, Si w te konnen sa Bondye bay la, si w te konnen ki moun k ap mande w ti gout dlo pou bwè a, se ou menm ki ta mande l ba ou ti gout dlo bwè. Lè sa a, li ta ka ba ou nan dlo ki bay lavi a. Moun ki va bwè nan dlo m ap ba li a, li p ap janm swaf dlo ankò, paske dlo m ap ba li a ap tounen yon sous dlo nan li k ap ba li lavi ki p ap janm fini an. Fanm samaritèn nan te kite adiltè, li t al evanjelize. Ki vle di, depi w reve sous dlo pwòp, sa vle di lavi w pral chanje, lavi w pral transfòme, lavi w pral rejenere. Se Bondye pral chanje lavi w. Se Bondye ki pral transfòme lavi w. Se Bondye ki pral rejenere lavi w. Ou p ap menm moun ou te ye avan. Ou pral chanje konplètman pou glwa non Bondye. Nou di w mèsi paske ou te gide nou, ou te dirije nou, ou pa t kite nou pou kont nou, Papa Bondye. Ou te pran premye plas nan ti tan nou te pase ansanm. Mèsi pou prezans ou ki te avèk nou. Nou priye nan non Jezi Kri k ap viv, k ap reye pou tout tan gen tan. Amèn. A la pwochèn pou yon lòt videyo.